Gade eta figi m mezanmi. Oh, jodi a m vrèman lèd. Anyway. Salut, salut tout moun. Jodi a m retounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a se montre m pral montre kijan mwen fè sousi m. M renmen mekòp, men m pa moun ki renmen fè mekòp kòmsi chak jou. Konsa tou, m gen dwa leve, m jis ou wè figi m byen bèl epi tou e sousi m jis fè epi m pase yon ti foundation epi m fini. E konsa m ye. M pa renmen, w ap gade, si w ap gade, w al gade sou Facebook mwen, Instagram mwen, w ap wè m gen mekòp wi. Men, w ap wè mekòp yo se kòmsi ou p ap wè pil koulè sou do zye m, bagay sa yo. W ap wè ou, plim zye, m renmen plim zye anpil, w ap toujou wè m mete ti plim zye m, menm ke m pa fè mekòp, m jis fè ti sousi, m pase yon ti foundation, w ap toujou wè plim zye m men longè. M renmen plim zye, ok? Epi m pi renmen mete plim zye kòmsi e jis mwen ki atache l pou kont mwen. Epi leswa lè m pral dòmi m retire l paske m te konn al mete plim zye yo, m pa tèlman alèz ansanm avè yo. Leswa lè m pral dòmi, glou yo grate m, m ap pede grate zye m. Epi lè m pede grate yo konsa li vin defòme jan yo mete plim zye an pou mwen. Ok, so e poutèt sa, m prefere achte plizyè, epi chak lè m ap soti, m konn met youn nenpòt 10 fwa. So lè m mete l, si glou an pa mess li up, li pa bay pwoblèm, lè m ap remete ankò, m jis remete l nan zye m. Epi, yon lòt bagay, m pi renmen use, itilize glou cheve an, menm glou cheve an, se li menm m toujou itilize pou m mete eyelash m pa gen pwoblèm. Gen moun fò yo achte special glue, glue spesyal pou yo mete eyelash yo, men mwen menm m pa konsa ditou, m pa difisil nan mete eyelash mwen. So, jodi a m pral montre nou, anpil moun toujou ap di konsa ke sousi w bèl, m renmen jan w fè sousi w, m renmen sesi, m renmen sela. Sousi m, gen moun ki panse m pa achte poud, m te konn achte poud lontan, ti poud yo, m pa sonje kijan yo rele pou pase nan sousi w, pou fè chema, lòbèy, whatever sa li ye an. Men, mwen menm, le plus souvent, m achte kreyon. Fòk nou konnen ke, kisa ki alèz avè nou tou lè n ap fè mekòp, pa vre? Gen moun, se ti, kòmsi, penso yo, penso yo pou yo foure nan ti poud lan, jèl, m pa konnen jan yo rele l lan, sa yo konn pase nan sousi an. Gen moun se avèk ti penso an li plis alèz pou l pase l, epi pou l fè sousi l nòmal, byen rapid. Konsa tou gen moun lè y ap itilize li, moun nan ap pede kòmsi goumen, goumen pou sousi an soti byen, bagay sa yo. Ok? Gen moun tou se avèk kreyon l alèz. Tankou mwen menm se ak kreyon m alèz. Depi w wè m pase kreyon nan sousi m, m p ap pèdi tan, m p ap fè twòp demagoji. Pase m pase kreyon sèlman, m gentan trase sousi m avèk kreyon an. So lè m vin ap pran bwòch lan avèk, kijan m di, bwòch lan avèk, kijan yo rele bagay sa ankò, timoun? Concealer an. Lè m vin ap trase sousi m ansanm avèk li, li vin pa ban m twòp pwoblèm paske m gentan fè chema avèk kreyon an. Epi lè m al fè sousi m tou, m pa janm fè sousi m fen. M jis di yo clean li. M fè yo clean li nan chema ke m ap bezwen an. Ok, m fè yo tou trase l pou mwen. Konsa tou defwa, lè m ale, m konn pa ale fè sousi m. Mwen ale nan bagay pou clean cheve yo, anba bra ou bagay sa yo, nè, pwen nè yo rele. W achte li, epi m chèche yon ti brush, epi kounya la m tranpe l nan ti krèm, nan ti bagay lan, m pase l, m trase sousi m pou kont mwen, apre sa, m mouye napkin, m pase, epi m fè sousi m pou kont mwen. So, epi menm ke mwen pa, kòmsi, mwen pa al fè sousi m, m gen dwa fè 2 mwa m pa al fè sousi m, lè m fè sousi m, sousi a m ap toujou byen fèt. Sa fè sousi m ap toujou byen fèt, paske m itilize kreyon an, oh, kreyon tonbe. Oh, timoun! M itilize kreyon an, kreyon an, m alèz avè l. M gentan trase sousi m ansanm avè l, m pa gen pwoblèm. Ok, si sa kreyon an nou pi alèz, achte ti kreyon nou, nou pa bezwen nan fè modèn, bagay sa yo, achte ti kreyon nou, trase sousi an, ok? Paske l ap pli fasil, mwen menm pou mwen l pli fasil pou m trase l a kreyon an, trase l epi clean li avèk concealer an. Se sa avèk ti penso an tou pou tranpe l nan ti poud lan pou pase nan sousi w, ok? Ou fè l. Sa k pi fasil pou mwen, men mwen menm se ti kreyon an. M t ap chèche lòt kreyon m gen an, m pa ka jwenn li, e ti bout sa m jwenn li. M pral fè l, epi m ap montre nou avè l m byen alèz, yon ti moman, ok, lè m te konn ap use ti poud lan lontan, m konn fin pase l, m fè yon gwo bout sousi, epi lè pou m ap clean li avèk concealer an, se yon pakèt clean, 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 anvan m resi ranje l gwosè m bezwen l lan non. Kounye a m vin wè lè m eseye avèk ti kreyon an, afè m mache byen, m jis achte kreyon m, epi m fè sousi m. So m pral montre nou kijan m fè li. Ok. M pa jwenn kreyon ki long lan. Mwen itilize ti piti an. Ok. Kit long, kit kout, se menm. Kit long, kit kout, se menm sèvis la l ap ba ou. Ok. Depi se kreyon li ye. Wè? Kijan m gentan trase l, kounye a m pral pase l nan mitan la. Bay pwoblèm ak kreyon. Men si te lòt ti bagay lan, penso an m ap mete nan ti poud lan, ou t ap wè m gentan sal tout fontenn mwen. Kòmsi sousi ap pran tout fòm. Ok? So, ok. Men ni. San m poko trase l, ou gentan wè, ou gentan wè fòm sousi an. Yon lòt rezon m kwè moun yo pa itilize kreyon an, se paske, kòmsi kreyon an, yo pa vle kòmsi defwa li, lè w kole yon bagay ladan l, li ka tache ladan l. Mwen menm sa poko janm rive m, ok? Se pa dòmi m pral dòmi avè l. M pa pral kole nan yon bagay, menm ke m ap ba yon moun hug, e pa fwote m pral fwote figi m sou moun nan. So, gen lòt moun ki pa itilize kreyon, se paske lòt lan, lòt bagay yo, lè yo achte yo, kòmsi ou mèt tape napkin ladan, bagay sa yo, li pa parèt, so moun yo achte l. Men mwen m pa gen pwoblèm avèk ti kreyon, m mache wè li, san m poko menm clean li avèk concealer an, gade. Èske w wè sa? Wè sa? So, why pou m pa use ti kreyon m timoun? Di m why pou m pa use li? Why pou m pa use ti kreyon m? Oh, man. I don't know. M pa konplike menm. So, lè w wè m fin fè sa, m pase yon ti, mwen pase yon ti foundation. I'm good to go. I don't need much. I don't need much. Si w wè, m pa di m pa renmen do zye. M renmen do zye, wi, men m p ap chita kòmsi ap mete do zye konsa. Le plus souvent, w ap wè m pase yon ti foundation, m fè sousi m epi m fini avèk tout bagay. Call it a day. Ok? Oubyen si aswè m pral soti, call it a night. Sa pi fasil pou mwen. Paske m pa renmen, m pa janm renmen anyen twò konplike pou ap ban m pwoblèm. Konprann mwen timoun? Èske nou konprann mwen? M kwè nou konprann mwen trè byen. Right? Ti kreyon pi fasil pou mwen. Ti kreyon pi fasil pou mwen, timoun. Ok. Ti kreyon pi fasil pou mwen. Kounya la, kisa m pral fè? Mwen pral clean li. Oh, ti fi m nan t ap fè yon bri avèk telefòn nan la, m oblije te di l stop li. Ok. Kounya la, m gen ti bwòs sa. Ok. Epi, m pral use concealer sa. Se ti concealer sa yo m use. Pa twò chè tou. Ok. Lè nou wè m avèk ti makeup lan, n ap di, oh, sousi w bèl, m renmen jan w fè sousi w, m renmen sesi, m renmen sela. Pa chè ke m achte. Ok. Pa chè, chè. Sèl foundation nan ki ka chè paske m pa ka e figi m renmen grate m, m pa ka pase nenpòt, m pa ka jis parèt konsa, m achte yon foundation nan famasi, bagay sa yo, epi mwen jis, gen foundation nan famasi ki bon, kòmsi m pa ka nèk parèt, m just pran nenpòt foundation epi m vin pase nan figi m. Ok? So, ah, lò gen timoun. Li t ap fè bri ankò, fò m ta stop li. Kounye a m ap clean, m ap clean sousi m. For some reason, lè m ap clean sousi m, m toujou leve konsa. M pa konnen poukisa m fè sa. Men genlè e pou m ka byen fè sa m ap fè a. M pa konnen si nou tout konsa. Lè n ap fè sousi nou, se konsa nou fè li. Ok. Men mwen menm m toujou moute sousi m konsa pou m make sure m fè sa m ap fè a trè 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 byen. Ok. Epi m pa renmen sousi m twò piti. M pa renmen lè sousi m twò piti. Se youn nan rezon ki fè lontan lè m te konn fèk ap pral fè sousi m. Lontan lè m te konn fèk ap pral fè sousi m, m te toujou nan goumen avèk moun yo paske yo wè mwen y ap vin ban m ti sousi. M pa moun, ti sousi m pa, like, m pa moun, konn wè gen moun ki gen ti sousi fen, m pa gen ti sousi fen, m pa t fèt avèk ti sousi fen. So, lè m ba yon moun fè sousi m, ou fè l fen, ou ban m pwoblèm, ou fè figi m chanje. Se poutèt sa m pa fè sousi m nan men tout moun. Gon mòd w al fè sousi w nan men moun nan, moun nan pran bagay, ou fè ti bagay, tankou yon ti filang bagay. Tankou yon granmoun 50 an kòmanse ap pèdi sousi, granmoun, e pa menm 50 an non, granmoun 80 an kòmanse ap pèdi tout plim sousi. E ti moun, e, m pa ka kite moun nan fè m derespekte, sa se yon derespektan li ye. M sa fè avan mwen sousi m gentan di w konsa, si se nan men yon nouvo moun m pral fè sousi m, Avan moun nan manyen sousi m, m gentan di l konsa, just clean it. M gentan di moun nan clean pou l clean sèlman. Ti extra plim li wè ki pouse yo, jis retire yo sèlman, m pa ba ou fè, m pa ba ou fè design nan sousi mwen, ap retire cheve vin kite yon vye ti kras cheve vin fè m sanble avèk yon zonbi. Ok. So, se poutèt sa, m gentan fini la tou wi. Ok. M panse yo sanble. Mwen sa m gade yo. Make sure ke yo sanble. Ok. Make sure ke yo sanble. M bwose yo. M pa jwenn gwo kreyon timoun. Men si m te jwenn gwo an, tou lè de fè menm travay la. Ok. So. Bon. Ok. M pa konnen kisa nou wè, kisa nou panse men. Se sa m fè. M pa konn si yo konn pi bon ke sa. Lè m konn fè yo before. Men se sa m fè. Se travay la sa timoun. On kreyon avèk on kreyon. Te mèt son ti bout konsa ou jwenn. Ok, m pa wè lòt la. E pi concealer avèk on ti bwòs ou trase sousi ou mennen. Apre sa, m pa bezwen fè much. Si m pa prale nan gwo bagay, bon menm nan bal m prale m pa fè much. Menm e ti koulè dèfwa si m pral nan bal m ap met koulè sou do zye m, m met on ti koulè pal. Tout bagay. Men plim zye a m pap pa manke. Oh, oh, oh. Bliye sa. M ap mete ti plim zye a. M renmen plim zye. I love plim zye. Ok? M ap toujou mete ti plim zye a. Epi apre sa, lè m fin fè sousi an, ok? M jis pase an primer nan figi mwen, ok? Dèfwa m pa menm chonje m pase primer a menm, ok? Lè m prese, m jis pase foundation mwen, m byen blend li, epi apre sa, m mete plim zye m fini. Oubyen gen dwa wè m toujou konnen nen an pa pwentu, nen an ti jan plat. So, le pli souvan m toujou sonje pou m pase, pou m trase nen an. Sa toujou enpòtan pou mwen tou, men apre sa m fini. That's it. So, m swete nou te enjoy ti videyo an. M swete nou renmen jan m fè sousi m nan. M swete nou aprann de li tou. Si nou toujou ap goumen ak jan pou nou fè sousi nou, gade. Lontan, m ka kòmanse fè sousi m. M kòmanse ap met mekòp 2015. 2014, 2015, m kwè la m ap fè dènye ti fim nan, 2015. E lè sa m kòmanse ap mete mekòp, pa vre? Lè m fèk kòmanse, m te terib, paske m pa t konn mekòp ditou, m te konn ap pral nan tout bal, tout pwogram, tout zanmi m yo, ou gen dwa kwè yo pral soti, y ap mete ti fa, y ap mete ti sesi, ti sela, mwen m fin pase yon glòs nan figi m, benyen mete aswe, bon menm grèf m pa t renmen mete. Ok, m pa t renmen mete grèf. M pa t renmen mete grèf, a lepòk, an 2015 m te gentan gen dread. Men, a lepòk, lè m te konn ap soti avèk pil zanmi m yo, m pa t renmen mete, tankou 2009, 2010, m pa t renmen met mekòp, men menm grèf. M ale lave cheve m, blow dry yo, epi lè lè a rive, m soti m fin menyen, m met rad sou mwen, e m rale cheve m, m lage yo, cheve a pa t twò kout pase sa, yo te ka rive la m konsa, m lage cheve yo, epi m fini. Epi apre sa, m te toujou renmen dread, mwen m fè foli pou dread, m koupe cheve m, sa se yon lòt story. Men m pa t moun ki renmen fè mekòp, so pou moun te nou 2015, e lè sa m kòmanse ap fè ti mekòp, bagay, lè m te konn ap fè sousi an, men bagay tèt chaje, tèt anba, sesi, sela. Men, defwa lè w chita lakay ou, ou fè ti sousi w, gen moun m konn wè ki fè sousi yo, yo pa menm sanble, yo pa menm sanble matant a nyès, m pa bezwen di w pou yo ta sanble sè, ok? M p ap di pa m yo marasa, men lè w ap gade yo wè yo sanble sè. So, practice lakay ou. Moute, parèt devan glas. Parèt devan glas, rale afè w, ou pa renmen l, ou siye l, lave figi w, refè yon lòt, ou pa renmen l. Epi konsa, lè w gade, w ap wè l, èske w wè l pran m tan pou m fè sousi an la, 1, 2, 3. Pran ti kreyon m trase sousi m gentan fini lontan. Ou wè si m, pandan m ap pale avè nou an la, si m t ap mete foundation mwen, m t ap gentan fin met foundation mwen, m fè tout sa m konn gen pou m fè nan figi m yo, m fini. Se jis practice, pa di konsa ke w pa ka fè mekòp ou, sesi sela, w ap fè sousi w mi wo mi ba. Ou mèt fè l mi wo mi ba, sa pa fè anyen. Men lè w fè l mi wo mi ba, pa soti avè l sèlman, ok? Si w konnen w pral soti, kòmanse fè l depi bonè, fè li, ou konprann, refè li, refè li, ou bay tèt ou tan, jiskaske w wè yo sanble sè. Epi ou kite li. M swete nou enjoy ti videyo sa aswè an. M swete nou te renmen li. M swete nou aprann de li, ok? Si nou vle m fè plis ti videyo konsa, fè m konnen, comment below, like, subscribe, al abòne avèk chanèl la, timoun. Nou fè m pale twòp chak tan m ap pede di nou abòne, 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 abòne. M ap tonbe feblès paske nou pa ban m bouyon pou m bwè. Abòne avèk chanèl la, ok? Epi m ap wè nou yon lòt fwa nan lòt ti videyo. Menm ke pa konsa, se nou, m ap tann request nou, m poko ka jwenn li, menm ke pa yon lòt ti videyo konsa, men yon lòt ti videyo enteresan. Ok? Bye! I love you!